Dosye sa se yon dosye ki pase depi 17 fevriye. Si nou pat konnen, madan Harold Domon jwenn arestasyon l depi 17 fevriye. Nan tèt nou, n ap poze kesyon, kijan n fè konn sa? Paske sa gon semèn depi nou konnen l. Depi bagay la ap fè bri sou entènèt la. Kouman fè Karayib pa relate l? Yo jwenn non madan Harold Domon nan telefòn youn nan bandi ki mouri Dèlma 33 yo. Enben, kounye a la, dcpj menm li menm, l ap fouye, l ap fouye, l ap fouye. E m si ke depi lè yo jwenn non madan Harold Domon sou telefòn bandi sa yo, dcpj potko konnen si se madan Harold Domon. Kounye a se nan fouye, nan fouye, nan fouye, epi yo vin wè se madan Harold Domon. Kounye a ankèt la kòmanse. Men lè ankèt la kòmanse, yo potko anonse Harold Domon sa. Bon, yo pa gen dwa ta sa tou, byen ke Harold Domon se yon òm piblik, tout bagay sa yo, kounye a ankèt ap mennen. Lè dcpj vin konnen kounye a la, yo vin wè madan Harold Domon gen lyezon dirèkteman avèk Izo. E se fanm Izo, selon dcpj. E madan Harold Domon gen biznis Kafou, l ap monte desann. Malgre wè Kafou gen ti pwoblèm la, tout bagay sa yo, men madan Harold Domon still toujou ap monte. Si l toujou ap monte desann Kafou, l ap regle tout bagay li. Li se tiktokez, li se dis e dat, l ap fè tout bagay, l ap fè plizyè bagay. Ou konprann? Kounye a la, dcpj li menm menm nan, mete antèn li, l kouri dis dat tout bagay sa yo, epi madan Harold Domon jwenn arestasyon l. Menm kote li jwenn arestasyon l lan, kijan arestasyon fèt? Enben, arestasyon fèt se pandan madan Harold Domon anndan machin li ansanm avèk Harold Domon, enben yo arete l. Kounye a n ap poze tèt nou kesyon, kijan fè madan Harold Domon nan prizon epi Domon pa nan prizon? Efektivman, Harold Domon te nan machin nan ansanm avèk madanm ni. Dcpj pran l, yo pa pran machin nan, yo kite Harold Domon al lakay li. Kisa k fè sa? Enben, paske Harold Domon se yon òm piblik. Alò, se pa òm piblik la k fè yo pa arete l sèlman non. Se paske misye pa janm melanje nan anyen. E se si, nan rechèch y ap fè yo, nan ankèt dcpj ap mennen sou sèt kesyon de pawòl, ki sa k pale, tout bagay sa yo, e sou rezo a kominikasyon ki gen nan telefòn nan, yo pa jwenn okenn tras Harold Domon ansanm avèk madanm ni ki te nan konivans avèk gang. Lè yo gade tout tèks, tout bagay sa yo, sa vle di yo wè Harold Domon pa okouran de sa madanm ni ap regle. Vwala. Alò, yo pa jwenn nan telefòn de sa madan Harold Domon ap regle ansanm avèk Izo nan telefòn nan. M vle nou konprann byen. Yo pa jwenn prèv kote Harold Domon te okouran ke madanm ni nan konivans avèk gang Izo. Enben la, dcpj di bon, si n ap arete, pandan n ap kontinye mennen ankèt sou Harold Domon, men pou le moman, kòm nou pa jwenn prèv sou misye konnen madanm ni nan tout sa l ye, ann pran madanm nan. Enben se sa k fè yo pran madanm nan, y al dcpj, Harold Domon li menm l al lakay li. Men sa se yon bagay ki pase depi 17 fevriye. Si nou pa t konnen, m di nou sa. Jodi a, se 4 mas. Alò jodi a se 3 mas. Men, dosye sa se yon dosye ki pase depi 17 fevriye. Si nou pa t konnen, madan Harold Domon jwenn arestasyon l depi 17 fevriye. Nan tèt nou, n ap poze kesyon, kijan n fè konn sa? Paske sa gon semèn depi nou konnen l. Depi bagay la ap fè bri sou entènèt la. Kouman fè Karayib pa relate l? Ebyen, se yon pitit kay. Men si se te mazora, se te di, se te dat, depi menm jou a, ou t ap gentan wè gwo atik ap soti nan Metronome, gwo atik ap soti agoch, adwat, tout bagay sa, w t ap tande tout bri. E sa k fè m di w, ou mèt tande moun yo ap bay nouvèl, y ap bay nouvèl pou yo bay, men depi nouvèl la konsène moun pa yo, yo fèmen dyòl yo. On gwo nouvèl konsa, poukisa? Si se te Moïse Jean Charles, André Michel oubyen kèlkeswa lòt moun nan, li t ap gentan pran lari. Paske, enfòmasyon pa dwe gen limit. Kit se moun pa w, kit se lòt moun pa w, li dwe pran lari. Kijan fè Karayib pa janm di se depi 17 fevriye y arete Madan Harold Domon? Kote bagay sa soti? Enben, se youn nan rezon, e la m te vle vin avè nou an, se youn nan rezon ki fè yo pwente Karayib di dwa. Moun Karayib k ap plenyen anpil la, k ap di Karayib pa nan kidnaping nan, wi nou pa nan kidnaping, men nou se yon sitirè. Kijan fè? Paske se yon anplwaye nou, yo kenbe madanm ni gen konivans avèk gang, enfòmasyon piblik, epi nou tout pè pale l.